Nou menm jèn ayisyen, e m vin pale ansanm avèk nou jodi an. E sijè m pral pale avèk nou an se de yon jèn atis ke nou tout nou konnen ki rele Good Britis. Anpil nan nou, nou menm ayisyen, nou minimize talan l, nou chèche dekouraje l tout fason. Men jiskaprezan li stil la l ap vann nou pwodui l. Apre nouvo albòm ni ki entitile Mèsi Bout Britis, li resevwa anpil mesaj. Li resevwa anpil vye kòmantè ki pou ta dekouraje l de sa l ap fè a. Dayè premye bagay m ap di nou, nou dwe gad sa gran. Atis lan pa resevwa okenn sponsò pou l fè sa l ap fè a. Li pa resevwa okenn èd nan men okenn moun. Li jis nan mòd pa l. Li jis ap satisfè nou nan mòd pa l. Tout moun p ap janm ka renmen l. Ann pran egzanp Larose ak Tropicana ki se 2 gwo djaz. Jounen jodi a gen anpil moun k ap kritike yo mande w kisa y ap chante la. Men sa pou n fè nou konnen gwo djaz ap rete gwo djaz. E se pa sa n pral di k ap fè Bout Britis atis ou pa. Otomatikman li te antre pye l nan art lan, li se yon atis. Anpil nan nou m konnen nou pral kritike m, nou pral di m ap ankouraje medyokrite. Pou nou menm, pou m pa t ankouraje medyokrite, m te dwe pran bouch mwen kòm yon pwazon pou m ap denigre nèg lan sou talan ke l genyen. E si m ap enimere youn nan gran atis nan Etienne May lan ki voye je sou atis lan, li pa lòt ke Fantom. Fantom se youn nan jèn, li ka gen tout defo l. Men sa k rele love lan, Fantom konn love. Fantom konnen lè w ap kòmanse, ou pa kòmanse d'une manière kòmsi m kapab di tou anlè. Se anba pou rive anlè. Fantom voye gran respè bay atis lan. Si Fantom avèk tout staff sa, apre tout sa l fin fè nan rap kreyòl, li chwazi voye respè bay bout atis sa, se pa ou menm ki genyen 1000 moun, 2000 moun ap swiv ou sou TikTok ou Instagram, kounye a pou panse ou atis ke atis lan. Premye sa map poze nou, anpil jèn kap denigre bout Britis, map mande nou, èske nou gon platfòm YouTube ki an vòg? Èske nou gen medya ki pa konnen nou kap poste nou? Èske nou gen moun ki pa konnen nou ki aletranje kap fredone mizik nou? An dènye lye, èske nou gen albòm deja? Gen anpil atis ki rele tèt yo atis jounen jodi an. Nou renmen yo paske y ap lwe bèl machin, yo ap lwe bèl mont, y ap fè wè yo sou yon ang ke yo pa ye. Men bout Britis vin ak orijinalite l. Poukisa nou tounen pwazon, tounen frèt pou nou kraze karyè nèg la? Poukisa nou pa ede l konstwi l olye n ap detwi l? Nou ta renmen.